Maten an, mwen vin mande Muscadin avèk Limena Magdala. M pa kwè w t ap atann m ta pral met pastè devan non, aprè tout sa Magdala fin di la a. M pa kwè w te espere sa nan menm. Muscadin, ou menm avèk Limena Magdala. Konpè Mizuel, pase Limena a pou nou. Pitye, silvouplè. Poukisa? Pou legliz papa m nan. Ekilyema. Pitye, de gras. Pou legliz ki fè m sa m ye jodi a. Nou fin fè richès nou, nou fè milyon nou, nou fè milya nou. Al chita yon kote pou nou depatcha l, pou nou pataje l, bay legliz la lapè l. Kòman? Manman frenk! E m kòmanse remèsye Granmèt la, l kòmanse ap demaske malveyan anndan legliz. E nan jou k ap pral vini la yo, ane 2022 a p ap fini pou nou pa wè kiyès ki kiyès anndan legliz la. Y ap rive sou nou grenn pa grenn e n ap avili tèt nou. E m te di nou, wout n ap pran an. Magdala, chenn li nan pye l. Li gentan gen chenn nan pye l. Li gentan met chenn. Wout nou t ap pran, m te di nou, wout sa a l ap avili nou. Nou rele m, ofri m lajan, m di nou e pa kesyon de lajan, sa n ap fè a pa gen anyen pou wè ak levanjil. Anvan w vin la, fò w fè twalèt ou wi. Nou te prefere trete m de zagoloray. Muscadin. Limena Magdala. Même dans l'indécence absolue, il faut toujours avoir un minimum de décence. Men manman, ou met chenn nan pye w la bonè. Men chenn sa te tou nan pye w tout lè w te dèchè avèk chapo nan tèt ou a. Ayayay, ayayay. Sa se ki dimansyon jip sa? Yon twa uityèm? Sa pa pi kout ke twa uityèm? Alò, Magdala nan lari. Magdala lage. Yon kout lòt pou Magdala. Ah, Magdala t ap soufri. Magdala t ap soufri anpil. Ah, Magdala nan lari a, papa. Veye kò nou. Jimmy Danger bezwen w wi, tande. E tcheke Jimmy Danger. Li gon bagay li bezwen nan men w. M pa konn si se yon kraze, m pa konn anyen, men li pale m, li di m pou m ba w kontak li. Talè m a voye nimewo a pou ou. Même dans l'indécence absolue, il faut avoir un minimum de décence, madan pas. Kounye a w met chenn, kounye a vye bagay ki nan tèt ou a la se yon vye grèf. Bon, kounye a sa w bezwen la, w ap bezwen tatou, w ap bezwen tatou. M ap ba w yon nimewo kèk moun pou fè tatou pou ou, paske pye a t ap pi bèl si w te gen yon koulèv sou do pye a. Si w te gen yon koulèv sou do pye a, w t ap kòrèk nèt. E ou kwè w ap bezwen fè dada, jan m wè l près la la, sa w di e sa bezwen fè? Li bezwen, ou kwè l bezwen ogmante l? Li gen bagay nan men l la wi. Bon, ou pa pè al, bon, kòm se kòb n ap gaspiye tou, ou pa bezwen al nan fè dada, paske mwen ou kòrèk la, ou kòrèk, ou kòrèk la. Pou dada, ou pa bezwen al gaspiye kòb sa. Men, tande Magdala, an pa m tande w ap repwoche Fidèl ki konn al manje lakay ou. Men, ou Maklodja menm, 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 menm. Nou pa t fè 2 jou lekòl, menm, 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 nou menm. Pase bò lakay la, m konn tande lè moun y ap tande jèn ou bagay, tande madan pastè pral pale. M panse w t al lekòl wi. Bon, ou pa ka ap repwoche moun yo pou pwòp afè pa yo. Se yon pil moun nou zonbifye. Nou di yo jèn lendi, jèn madi, jèn mèkredi, jèn jedi, plane nan vandredi swa, samdi maten aksyon ra, aksyon de gras, dimanch legliz. Bon, si se pa lakay ou vin pran 2 kiyè manje nan kòb yo gen nan men w la, bon, ki kote pou y al pran nan la? Men, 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 franchman, ou egzajere. Tout moun ta repwoche moun yo, men se ou menm. Kiyès ki ba w kay la? E pa kòb moun yo? Bèl kay sa, bèl manje w ap fè lakay ou, e pa kòb moun yo nou t ap koupe kou a? An ou menm tou nan repwoche moun ki vin manje lakay ou, ak ki kòb w ap. M kwè w di w jwenn Miskaden vid tankou yon boutèy, se yon goud lesko. Kote nou gentan jwenn kòb sa, se pa t pil egare enbesil sa yo ki t ap bwote kòb ban nou nan dwoum pa pil e pa makòt. An ou menm tou nan repwoche moun ki vin manje lakay ou? Miskaden, ou toutouni. Tout dada w deyò. Ou menm jan avèk legliz de Lawodise. C'est honteux. Comme la honte est un sentiment révolutionnaire, m pral gade ki konpòtman ke ou pral genyen mon frère, men wa sonje m te pale w. Magdala, bon m tande w ou afiche ou tounen avèk ansyen nèg ou, ban m di w yon bagay Magdala, yon konsèy m ap ba w. Amwen ke nèg sa ta mwatye moun mwatye bèt, kòmsi nèg sa pa pral janm pran w oserye. Ou kite l, ou kouri al nan lajan fasil, al ranmase lajan nan bokit, nan dwoum. Epi kounye a w tounen ak li, w ap jaze Miskaden. Nèg la pa enbesil. Li tande w ap fè kòb, ou gon pil kòb, e pral gen divòs, kòb pral tonbe tankou grenn lapli, e l konnen w konn sekrè Miskaden, gen bagay Miskaden ou p ap met deyò si Miskaden pa ba w kòb pa w. Nèg la ap maymoulen kò l la pou l fè on kòb. Men kou kòb la fini Magdala. Paske kòb sa yo pa rete tou. Kou kòb sa fini Magdala, limena Magdala. Ou konn sa k pral rive w? Si w pa gentan fòl tou, paske jan w ap avili legliz la la, gade chenn ou nan pye w, gade, gade, gade jan w gaye. Kounye a se Jezabèl klè kou dlo kòk. Ou konn sa k pral rive w? Kou misye fin pran kòb yo ou pran nan men Miskaden an, ou pral twouve w nan lari. Honteuse, confuse, tèt anba. Lè sa a, m gentan konn sa w pral di wi. Ou pral tounen, ou pral pase tèt nan men Miskaden, ou pase men nan tèt Miskaden, ou pral di Miskaden, ou pral akize dyab la. Ou pral di Miskaden se dyab ki te fè sa, pa vre? Ou pral di Miskaden se maji yo te fè dèyè w pou w te kite l. Ou pral di Miskaden pa gen nèg ou pi renmen pase l sou latè. Paske enbesil yo toujou la, zonbi yo toujou la, inosan yo toujou la, inyoran yo toujou la, y ap toujou pot kòb ban nou, bay Miskaden pa pile pa makòn. Lè kòb sa a fini, ou pral kase tèt tounen. Alò, ki nèg serye ki pral fè wout avè w pou jan w ap avili pastè, jan w ap avili kanmarad la ki se Miskaden? Bon, on nèg serye li menm menm menm. Li pa konnen e menm bagay la w pral fè. Bon, w te kite l pou afè pa bon pou w al. Ou menm e kote dlo koule pi fon w toujou ye. Ou te kite l pou al nan aksyon ra, al nan bwote, moun ap voye kòb sou entènèt, moun ap voye kòb sou moncash, pasi pala, toupatou dan lemond, epi kounye a w pran kòb pa w. L ap jwi kòb la avè w, li pa yon enbesil. E m, san nul doute, m kwè se yon revanch l ap tire tou. M kwè misye se yon revancha. E ki nòmal, l ap montre w li renmen w, pase men nan tèt ou, ba w zonyon w, etsetera, lòt bagay ou bezwen. Men e kòb li l bezwen fè. Epi kou kòb la fini. Epi ou pral twouve w nan labim, kounye a ou pral retounen vè Miskaden pou w di se dyab la ki te divize nou. Miskaden, Limena Magdala, pitye, gras pou legliz papa m nan, m ap di nou sa, même dans l'indécence absolue, il faut toujours avoir un minimum de décence. À vous, mes frères!